Hey hey, ou menm ki nan relasyon, vin di m de kisa w panse de sen Patricia Latour ansanm avèk Afriken an. W ap toujou kite relasyon nan? Paske ou wè nan relasyon an se ou k ap bay, yo trete w de ti sina, yo trete w de madan gason. Èske w ap kite relasyon pa w la pou moun? Madanm sa ki rele Patricia Latour lan toujou ap fè moun konnen ke li pa nan okipe gason, li pa nan bay fanmi gason manje lajan, fanm k ap okipe gason, se dezespere ke yo ye. E fanm k ap okipe gason se ti sina, fanm k ap okipe gason se fanm ki pa ka jwenn gason. Poutan, li menm avèk pwòp bouch li, vin fè tout moun konnen ke l t ap okipe Afriken an ak tout fanmi l, li fè konnen ke Afriken an, menm yon slip li pa t ka mete nan dèyè l. E papa Afriken an se yon moun ki fè maladi sik vire tounen, fò l ap voye kòb pou l achte medikaman pou papa l. Mesye dam, kisa nou panse? Lanmou sa a, ke petèt malere ki bò kote w la ou twouve l pa ase bon pou ou, oubyen malerèz ki bò kote w la ou twouve l pa ase bon pou ou, paske w ap depanse pou li, oubyen se li k ap depanse pou ou. Mwen menm, si m ta gen yon konsèy m ta ba nou, renmen moun ki nan vi nou an, valorize l. Pa kite pèsòn moun di w sa pou w fè nan relasyon pa w la. Se ou menm ki konnen kisa ki bon pou ou ak sa k pa bon pou ou. Se ou menm ki konnen chwa ke w fè. Gade sou fason moun nan ap trete w. Si l trete w byen, rete la. E si l pa trete w byen tou, ale chèche bonè. Men sèt istwa de moun k ap di w se ti sina, se madan gason. Yo menm, yo fè l anba anba. Yo fè l an kachèt. Si pa t gen zen sa, ou pa t ap janm konn si Patricia se yon madan gason. Pa bliye lè.